Kenny, patnè pa m, sa k ap fèt? Ki la? Semèn nan pa bon pou ou menm non. Li pa bon menm menm. Bon, ou tande tout bagay yo. Tande tout bagay wi nèg. Lè m te konn pale ou pa t konn tande. Monchè, yo, tout sa w te konn di m yo se verite yo ye. Sa w ap fè kounye a? Pa bouzen an vag. Oh, lontan sa monchè. Bon, se pa l vin fè je chèch la. Fò w okipe l tou non papa. Non, m pa sou li ankò. M gentan ba l vag menm. M gentan ba l vag menm. Lavi a e konsa l ye. Tande patnè nou l ye, ou pa nan fache a patnè pou fanm. Sa w di? Bon. Men misye pa nan anyen a fanm non. Misye pa nan anyen a fanm non. Ou kwè sa menm? Ah, m pa kwè misye nan bagay a fanm non. M pa kwè, m pa kwè sa. Si misye te pete bal, li pete bal avan. Men pou kounya m pa kwè misye. E bagay yo pran lari monchè. Pa bon bagay yo pran lari. Sa w te panse? Mwen m se yon nèg ki real man. M pa bezwen pral nan diskisyon e m gentan bay manzè vag nòmalman. Li cool. Li cool man. Oh oh, men motherfucker a. Sa fèt la Rastaman. Nèg k ap pran fanm nèg. Di m pa prese man. Pa bay sa yo fòk ki di yo baz man. Nou pa bezwen fache mesye. Hey, nou pa ka nan kont pou bouzen mesye. On fanm nan bay l ap bay. Lòt semèn m ba l pran tou papa. M ba l pran manje pa m. Ou manje, misye manje. Sèl mwen prese men. Nou pa ka pale de ti vya konsa men. Misye fin manje, li pa vle moun manje. Mesye. Pa pale de ti vya konsa mesye. Nèg egoyis wi. Lòt semèn la papa. Bon, w ap fache non Jerry. Bonsoir madame. Bonsoir. Jerry, m bezwen w pou nou fè ti pale. Ou pale avè m? Kounye a? Wi. M panse l p ap posib non. Nou ka pale men si e pou le moman li p ap posib. Wi, m tande wi. Ok Jerry. Bon, pa sa li misye, sa k pase? Ou kwè te boul grenn misye fanm nan te. Kaka voye, hein? Se sa pou yo kwè a. Misye ap ri men. Non, se mwen. Apa fanm nan pa salye w. Sa sa ka rive pa salye m mesye. Fanm nan kite misye tou. Ah, fanm nan pa t avè m mesye. Fanm nan pa t. Lè m di m pral dèyè pa m nan, lòt semèn m pral pran pa m tou epi li p ap pale avè m. Wè nan kaka l ap pase w l bezwen pou l pa. Wè m di w m gentan fòsin, ou sou men w menm. Ou sou men w. Mwen m gentan bay yon moun vag. Mwen m gentan bay yon moun vag baz. Vag. Vag. Pa sou li ankò. E misye k ap fè chyen nan. Ay flate la wè l bezwen ap vin flate w menm. Konprann? Yo, di m kisa pou m fè pou m ta ede w. Yo, mesye m ale tande mesye. Mwen bay. Mwen mèt deplase. Non, m deplase, m ale. Mwen deplase, fòkè. Ouf! M tou dekouraje. Oh Jerry pa bezwen m vre non mezanmi. Jerry genlè pa menm ka wè m ak je non kounya la. M pase m salye Jerry, Jerry reponn mwen yon jan. M di Jerry m bezwen l, mwen menm wi. Jerry di m oh m pap kounya m pap kapab non. Oh Bondye. Tout sa se se Stanley k fè sa. Kounya la. Ay tcheke lòt fanm li ye pil pòdi nou la bay tap jere bay bay nouvo manzè e legliz manzè konn kenbe w anyen sel pap regle legliz nan ou. Bonswa Dayou. Bon Dayou, sa m gen avè w? Talè ou pase, ou pa di m bonswa, ou rele tout moun, ou pa rele m. Sa m gen avè w? Ou ka di sa m gen avè w? Fè nèg yo ap griyen dan sou mwen. Ban m di w yon bagay, Stanley. Aprè tout sa w wè ou fin fè, ou wè sa k pase, ou wè mwen menm avè w ankò nou ka zanmi? Nan ki bonswa m pral nan di w bonswa? Ou bezwen m pou zanmi toujou? M pa bezwen w pou zanmi. Nou pa ka zanmi. Sa w ap di konsa, Dayou? Dayou, sa w ap fè m la, Dayou? Ou konn sa k pase, monchè? Bliye m tande, bliye m. Lè w wè m nan lari, ban m wout pou m pase. Kèt mesye. Dayou pa fòt non, nou sou m gen santiman pou ou. Oh oh! Talè, sa w ap fè la? Yo, men tout kote m yo. An di bèk ankò w ap pran ankò. Yo. Ou li non w ap kase monchè. Yo, tout kote. Yo, jere m fanm nan, fè m frape fanm nan pou ou menn. Sa w ap di kòm kite lòt bò a pou ou vin nan dèyè m ankò menn. Enben, e pa patnè m ou ye menn. Sa di w kite manzè ap fout ou bèk la toujou. Sa k pase? Rakonte patnè m. Yo, kòm mwen patnè m ou ye men si m di w yon bagay menn. Ou pap di moun sa menn, m fè w konfyans wi menn. Ah monchè pa fè m sa menm si w konnen w ransè m ye men gen bagay m pa pral di moun monchè, sa w ap di konsa. Yo, m fè w konfyans, m fè w konfyans menn. An palan de sa, mennaj ou an ou toujou avè l? Non m pa avè l ankò, dja m gentan ba l vag menn. Sa w di m la? Wi depi lè l t al pase, t al fè diskisyon. Ok, ann kanpe sou sa. Rakonte m sa w t ap rakonte m. Ou konnen menn m deklare Dayou menn. M renmen l men poutèt sa l fache avè m. Tèt chaje. Oh, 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 ban mwen. Monchè, m la avèk tout pwoblèm mwen yo menm. Sa m poze, ou menm ou pa janm pa gen pwoblèm. Ou leve ou dòmi a pwoblèm. Ou konnen kòkòt, ou konnen Jerry kite m wi. Jerry kite w? E wi, sa Jerry kite avè m wi. Jerry kite m, nou separe, nou ale. Sa pase menm? Kiyès ou konnen ki lakòz sa? Imajine w byen. Stanley. Stanley? Stanley. Sa Stanley gen pou wè avèk sa? Stanley deklare m li renmen m. Anpil kòkòt ap bay, Stanley ap, hein, depi lontan, ou pa imajine sa. Mwen, anben ou pa t wè sa vre. Tout moun te gentan wè Stanley. Tout sa w di m la, sa vle di ou menm tou te konnen Stanley te renmen m? E pa m pa k mete bouch mwen nan afè moun. Sa vle di m gen je m wè, m gen zòrèy m tande. Imajine w, Stanley pa frè w, Stanley pa kouzen w. Yon nèg tout sa w di li fè, li pa menm kite mennaj li dèyè w. Ou pa t atann yon jou li t ap deklare w lanmou? Men antanke zanmi, Stanley tankou frè pou mwen depi lontan, depi nou leve ansanm. Timoun, tout afè nou ansanm, nou grandi ansanm. M alèz ak Stanley anpil, se zanmi m. Stanley pa t gen dwa di m yon bagay konsa, ka li konnen Jerry mennaj mwen. Ah, pou ou menm, ou panse tout mache li t ap fè dèyè w yo, an pou granmesi pou yon bagay li t ap chache tou li menm? Kisa li t ap chache an? An amitye! Kisa? E mwen renmen frè m, e frè m te konnen l te ye. Se yon frè m te genyen mwen menm. M pa t janm konnen l pa. Stanley pa frè w, mwen di w sa ankò. Li pa frè w, li pa kouzen w. Si l renmen w, m pa wè ki rezon. Mwen m ta toujou vle ou ere nan vi w. Si w still renmen Jerry, fò w fè l a Jerry. Si w still renmen Stanley, si w gen yon santiman pou li tou, ou ka fè l avè l. Paske se sa m ta vle wè. Sa vle di ou renmen Dayou pou tout bon vre? Yeah, m renmen l man. Monchè ou anraje man. Kòman m anraje a? E Jerry nan tout sa? Bon Jerry gen fanm li, mwen Jerry yon vakabon li ye monchè. E vre? Men monchè, oh, e pa non nèg lan ye. Mennaj nèg lan ou pa ta deklare l ou renmen l menn. E ou kraze relasyon moun yo la papa. Kòman mwen menm nan men? Pa mwen ki kraze l, e Beyou t al fè. Tout jounen w kole nan mouda fanm nèg lan, w kole nan mouda fanm nèg lan. Yo e pa. Kounya mwen menm m te oblije di misye verite a, m te oblije di misye genlè w ap frape madanm li, e sa k te vin met pwoblèm nan wi. Yo, m fè w konfyans wi men, pa di okenn moun bagay sa. Kisa m pral di sa? An e di ou kite avèk Beyou tout bon? Pou lontan sa, paske depi lè Beyou t al fè. Bon jan kite. Wi, bon jan kite. Sa vle di te met yon lòt nèg al pale avè l ou pa gen pwoblèm. M p ap gen pwoblèm, m p ap gen pwoblèm. M ap vin tande men. M ap vin tande baz. Yo, kote w prale konsa menm? On kòb manman m voye pou mwen kounya la m pral dèyè. Ebyen ok, m fè w konfyans man. Ah monchè, ou mèt fè m konfyans. Yo, mèsi papa. Ti diskisyon nou te. Ou di m ou kite a manzè tout bon vre. Yeah, m kite a manzè man. Ti diskisyon nou te genyen men nou jere sa. Non, nou jere sa monchè. Nou pa ka nan kont. Ebyen yo, mèsi papa. Ebyen ok. Ou di w kite a manzè tout bon vre. Yeah, m di m kite a manzè. Yo, m jere. M ale papa. Ebyen ok man. N ap pale papa. Yeah, yeah, yeah. Ebyen ok. Yeah. Syèk! On nèg gon bèl ti bout fanm konsa pou l kite l. Sa fou men. Nan ki repiblik? Nan repiblik Steve ap viv lan wi. Pral taye l pou ou patnè m. Kite fanm san nèg. Shit man. Sa m pral pran m al di misye bò sa man. Jan bouch misye pale man. Epi m wè misye prese. Poutèt m sa l di Jerry bagay sa non man. Shit man, m pa t sipoze di misye sa non. Bon, m tou al lakay mwen, m pa rete non. Bagay sa, depi m pran yon sèl grenn sou li, m pa konn sa pou m fè non. Depi w pran yon sèl grenn sou li. Monchè, m renmen Jerry anpil. Se vre m renmen Stanley, men Stanley se zanmi m, m renmen l, se tankou frè, se zanmi m, se fanmi m, men m pa renmen Stanley pou mennaj. Kisa m pral fè nan ka sa? Vrèman vre, m gen ti santiman pou li. Ok, ou sot di m la Jerry kite w, pa vre? Li kite m men li poko soti nan kè mwen. Enben poko soti nan kò m byen tou cheri. Antanke zanmi, konsèy ke m ka ba ou, swa ou fè l a Stanley, se mwen menm, m ta vle toujou ou ere nan vi w. E zanmi m ye, m pa ka mete pye m pi lwen ke sa. Ou Jerry, ou Stanley, epi that's it. Men kisa w wè m ta fè? Cheri, se pa mwen menm ki pral deside pou ou, se ou k ap deside pou tèt ou. M ka ba w konsèy, men m pa ka di w renmen avèk sa. Si w wè ou renmen Stanley, èske ou santi w alèz avèk Jerry? Oubyen ou santi w alèz avèk Stanley pou amitye ke mwen nou genyen an? Ou konnen tout fason m te alèz avèk Stanley, ou konn sa trè byen. Men ou konnen Jerry, m renmen Jerry, Jerry se mennaj mwen. M ta renmen plis avèk Jerry, men santiman m pou Stanley. Men Jerry bòdò. Men Jerry bòdò. Swa se ou pou panse. Antouka, antouka ma chérie, bagay sa m ap mande Bondye pou l ede m. konn kisa pou m fè, Jerry ale, èske ou panse Bondye p ap voye l tounen? Èske Jerry, èske konsyans Jerry p ap kale pou l ta tounen vin jwenn mwen, jan m te renmen Jerry sa, jan m t alèz? Paske, m pa ka di w Jerry pa renmen w paske m pa nan, m pa nan li menm, ok? Si ke moun ki ba w valè a, se li ki pou bay valè. Moun ki, m te ka di ki sousye de ou a, se pou moun sa pou sousye. A vle di ke balon lanmou, jwe boul ou. Sousye Jerry paske si moun nan pa renmen w pè pou ki rezon? Son, sa, lanmou konsa. Pitit soti nan nyaj la nou tonbe atè a non. Konprann ma chère, m pral sòti. Antouka pitit, mwen mennen w al pran ti krèm nan li pou retire strès sa yo nan. Antouka byen petèt m ka dòmi aswè a, m leve avèk yon lòt. Sispann panse a bagay sa yo. Wi, dakò. Oh Jezi, sa m pral fè kounye a? Sa l kite m la, sa m pral fè Bondye papa? Wouyy, m fè ti chita pou m pa fòl tande, pou m reflechi pou m konn sa m pral fè. Ay manzè, banm rive sou. Oh oh! Madan Stanley, sa k ap fèt? Mwen la wi. E pa de chache m ap chache w la non menn. Poukisa w ap chache m nan? M monte anwo, m desann anba, m vire tout mitan m pa ka jwenn ou non. Sa k genyen menm? Poukisa w ap chache m nan? Ou bezwen m? Ah, si m ap chache w cheri, se ke m gen bezwen w. Ah men pale, pale, di m sa w ap di m nan m konnen. E sa w nève a? M annik parèt ou nève, sa k genyen? Oh oh. Deja pwoblèm mwen deja, kite m tande. Si w ap di m yon bagay, di m. Di m pwoblèm ou m regle l pou ou kounye a. Kisa w pral regle m mwen? Han? Yo tou di m pwoblèm ou m fè l pou ou kounye a. Ou pa ka regle l. W ap fè rizib. Oh Stéphanie, bon w pase la ou pa wè m, m te byen bezwen w fè ti pale avè w wi. Sa w di avè m? Ah wi sa kòman w ye? M anfòm, m anfòm, e ou menm? Tande w ap kraze bagay moun papa, w kraze relasyon moun, w ap frape fanm deyò a. Mwen menm menm Stéphanie, sa w ap di konsa? Kote m ap kraze relasyon moun sa? Mwen menm menm nan Stanley. Bon, e sa m tande? Mwen menm, jis m pa kraze relasyon moun non, sèlman jis m deklare Dayou ke m renmen. Jis m pa wè pou ki rezon Jerry kite fanm nan. Oh. Ou jan w te ye avèk Dayou sa, ou al deklare Dayou ke w renmen? Oh, sa ka rive Stéphanie, santiman depi piti m te gen santiman wi, jisteman ke m pa t gen jis m gen opòtinite a m di l sa, m di l sa. Pou sa fè kounye a nan moman sa w di sa? Wi, paske nan moman sa m wè kè m deside m di l sa. Stanley, èske w renmen Dayou vre oubyen se chache w ap chache pou kraze relasyon ou menm a Jerry oubyen se chache w ap chache pou pran yon bagay nan men l? Ou wè pa Stanley toujou ap taye toujou. Kijan w pale avè m konsa? Ok, ou menm a Stanley toujou renmen? Ouf, Stanley k ap ban m pwoblèm la, Stanley al kite m pou Dayou. An e ri w ap ri m? Men non, fò m griyen dan bon m la. Stanley kite w pou Dayou, travay Stanley t ap fè a, w ap ban m fè l? Kòman travay Stanley t ap fè a m ap ba w fè l lan? Bon, maten an la m kite a Stéphanie. Depi w vle plas la w mèt pran l, m lib. Hey! E pa talè a m sot pale a Stéphanie, Stéphanie di m ou toujou ansanm avè l kounye a w gentan di m kite avè l? Enben, Stéphanie ka di w sa l vle. Kòman Stéphanie ka di m sa l vle a? M kite manzè mwen menm. M pa bezwen manzè ankò. Steven, konsa w ye? Ou se yon pitit pastè wi. Ou ta sipoze yon limyè pou klere tout moun nan mond lan kounye a se ou k ap fè tout ten sa yo, ou tounen tenèb. E pa limyè pou m ta ye, yon gwo bout pwojektè pou m ta ye pou m ta limen tout moun nan mond lan. E bon, ok, m pa kite a Stéphanie vre men travay Steve. Ou oblije bay manti, tout e bib la di w pi w bay manti. Ki bib w ap pale m? Kòman ki bib la? Travay Stanley t ap fè a, m ka fè l pou ou. Kòman ki bagay Stanley t ap fè w ap fè mwen an? Ki travay? Ki travay ou ka fè mwen? M zanmi avè w depi lè n tou piti, nou leve ansanm, nou nan inivèsite ansanm, kounye a pou wè, olye ou ta ban m yon konsèy, ou ta di m ou pral pale avèk Stanley pou mwen, e sa w ap di m? Wi, bon, m renmen Dayou, m renmen Dayou, si m pa t renmen Dayou, m pa t ap di, m pa t deklare l sa. Jis tou, anplis tou m deklare l sa, jis m pa di pou l renmen avè m, men jis kòman ke m di l sa, kòm, ou konprann, jis m di l m renmen l tou, si li menm si l vle renmen avè m, l a renmen avè m. Men w konnen mwen menm, e zanmi m ou ye, Jerry e zanmi m li ye, Dayou e grenn pa m li ye. M kwè sa m ta di w tankou zanmi ke si ke ou renmen moun nan tout bon vre, w ap goumen pou moun nan. E lè w fin genyen l, fòk ou trete l tankou yon rèn. Paske ou retire l nan yon relasyon. Bon, si m pa t renmen l, m pa t ap janm, m pa t ap janm. Depi m piti konsa mwen avè l paske m renmen l. Epi se konsa w ye avè l paske w renmen l? Wi, m renmen l. E sa fè m di l sa. Antouka, zòrèy mwen te lage nan lari a, m tande l di li renmen w tou. Pitit m ale tande, m p ap mete kò m nan je. Stéphanie, m ba l o. Antouka, m pa konn anyen papa, pa frè m nan afè moun, m pa bay papa. Stéphanie, Stéphanie, m ba l o, di m yon bagay. Di m yon bagay, Stéphanie. Kisa m pral di w? Di m yon bagay. M ale, n a pale. N a pale. Di m yon bagay men. Enbesil. Ou pa moun. Talè enbesil m ta ye. Kòman enbesil la? M bezwen lajan, tande. M bezwen lajan, on moun lage l atè, mwen menm pou m te rele moun nan pou l vin pran l pou m pa pran l. Ou s on moun legliz, s on egzanp li ye, ou kapab fè l. Men tout moun ka al legliz wi. E sa w twouve pou di? Ah, an zanmi, ou ka fè sa an zanmi. Kòman zanmi an? Ou twò konn twòp tan pale avè w la wi. Men m pa wont mande w ou wont bay. On afè w te ye la. Kaka mesye. Gad yon ti nèg soumoun mesye. M deja gen pwoblèm mwen vin met plis pwoblèm sou tèt mwen an. M ap koupe w kanmenm, m ap fè rizib. Ti manzè toujou gon dèl stil l ap fè men. Sa pa mal tou non papa. Kaka mesye Stanley a anraje men. Yon ti bout fanm konsa m ap taye w kanmenm. Pa okipe w. Fè rizib, fè kaka. On Steve pou tout on peyi. Fè rizib.